Alelouya! Kote tout òm de Dye yo leve men yo anlè. Lè limyè Bondye jayi yon kote, fènwa pa ka kanpe. Nan sans sa a, demen samdi 22 jen an, legliz Kris la ap tann tout moun apati de 7 è nan maten pou n al foule beton an. Wi, se yon gran mache k ap òganize pou fè tout ti demon konnen ke rèy yo fini. Kounye a, se tan pa legliz Kris la. Nou vin rache anba men l tout nonm ki t ap depafini, ki te mouri, e nou vin raple l ke zosman yo pral gen lavi. Nan gran mach sa k ap fèt samdi 22 jen an, n ap tann tout moun sou tèren Ti Dlo. Se la n ap rankontre ak 7 è nan maten pou n desann Lizon 35, soti Maren 26, monte deyò Maren, monte Bon Repo, answit retounen Lizon sou tèren Ti Tèt. Sot. Avèk alatèt Apot Amaral Lajeune, Sè Nelly Marlène, Apot Josenel Deronceley, Pastè Angelo Alexis, Pastè Val Ronald, Pastè Kency Morinot, Pastè Dieubon Demosthène, Pastè Peterson Joseph, Pastè Thierry Dorsainville, Pastè Frantz Noël, Pastè Winzer Casséus, avèk anpil lòt pastè toujou. Jou sa a, nou wè malè pou dyab. Jou kase, pa gen kanpe gade. Samdi 22 jen sa, mache n pral mache. Legliz Kris la devan, moun Laplèn dèyè, ann ale! Lage n lage! Machiye tonton! Alelouya! Kote tout òm de Dye yo leve men yo anlè kriye. Pastè Jerry Dorsainville.